vyole jèn fi parèy ou, y ap vyole gason tou, y ap fè masisi avè w. Sa se yon bagay ki te trè di pou mwen. Jiskaprezan, m gen lespri m ki pa tèlman kòrèk paske nòmalman bagay sa yo m pa konn viv yo. Ou konprann? Mwen gen yon zanmi m ki te ansent. Dam nan di mwen ansent wi. Dam nan di vòlè yo mwen ansent wi. Dam nan yo oblije di dam nan y ap fè bagay avè l nan tou dèyè. So, wi. Yo fè sèks avè l nan anis li. E timoun, lè timoun, yon timoun 9 an, yo pèdi l. Papa wè yo pèdi timoun nan, papa tiye tèt li, papa lage tèt li nan ravin nan. Gen yon jenòm ankò l ap fè rèd pou madanm li yo pran pou y al kouche l. Dam nan, li pa vle, epi jenòm nan ap fè rèd, epi yo tire jenòm nan, menm staff la ankò fè al jete l. Mwen m viv anpil eksperyans. Tout moun ki dèyè yo, m toujou di yo pran pasyans paske nòmalman, gen anpil moun ki mouri, mwen, ou fin wè moun mouri an, moun mouri an nan tèt dlo a, epi se lè w desann anba, se dlo a w ap bwè ankò. Sa pa t fasil pou nou. Sa vle di anba raje a, anba raje kote n ap pase a, ki moun ki rape moun yo konsa? Vòlè, vòlè Panama, nan raje Panama. Nan raje Panama. Lè w fin wè moun nan ki mouri, k ap desose nan dlo a, pi ba e dlo w pral bwè. Dlo sa li pa t fè nou byen ditou, men nou te gen objektif, mwen m te gen objektif. Moun ki mouri a, se pa pi bon m pi bon, se pa pi bon mwen pi bon pase yo pa mouri, m pa mouri, se pa pi bon m pi bon pase yo, men se yon gras Bondye fè m. Bagay la pa t dous pou mwen ditou. Bagay la pa t dous pou tout moun ki fè wout lan. E m twouve sa yon ti jan li ban m pwoblèm anpil, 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 anpil. Paske gen anpil moun ki pèdi lavi yo, gen timoun ki pèdi lavi yo, gen moun ki pèdi lavi yo. Manba ou pote pou manje, vòlè yo foure dwèt yo ladan l, yo brase manba pou yo chache kòb. Yo foure dwèt yo nan pat, nan daypè. Pa gon kote w pote kòb lan pou yo pa jwenn li. Men m te vin rive anba pon. Lè m te rive anba pon, pa t gen tout moun sa yo tou. Ok, pa t gen tout moun sa yo. Kounye a la, de Panama, de Panama, kòman w fè rive anba pon? Ki kote w te fè ankò? De Panama, mwen pran Costa Rica, apre Costa Rica, m pran Nicaragua, apre Nicaragua, m pran Honduras, apre Honduras, m pran Guatemala, apre Guatemala, m rive Mexique, yon kote ki rele Tapachula. Se la pou m tann yon ti papye, pou m kite Mexique, pou m fè 3 jou nan machin ankò, pou m rive sou pon an kounye a. Oh wow. Sa vle di, depi 13 jwen, depi 13 jwen ou kite. 13 jwen, mwen rive 11 jiyè. Mwen kite Chili 13 jwen, mwen rive 11 jiyè, egzakteman 11 jiyè Mexique. Men nou pa dòmi. Non, nou pa dòmi vre paske raje a pa gen dòmi. Paske ou pote yon tant, men tant lan li pa bon vre, li chire, lapli ap mouye w, ou rete, gen gwo koulèv, gen bèt anba raje a, ou pa ka dòmi vre paske lè w pase anba raje a, fò w veye dlo tou pou dlo pa al avè w, dlo manke t al avè m. Dlo manke al avè m. Gentan tonbe nan dlo, men Dieu soit loué, Dieu fè gras. Dieu fè gras. Ou di gen yon jèn gason, pandan l pral monte machin. Zanmi m, Nicaragua, sa pase. Kòman l rele? Zanmi m. Emmaüs, Emmaüs li rele, li rele Emmaüs. Emmaüs, epi pandan l pral monte bis la, epi. Monte bis la, sa fèt Nicaragua, pandan li pral monte bis la, epi gon pikòp ki soti, li rantre nan bouda bis la. Li fann li de bout. Li fann mesye a de bout. De bout. De bout. Alò, e. Ann ale, kounye a la, lè w rive Meksik, ou bezwen, ou kondwi 3, fò tann yon machin pou kondwi 3 jou pou rive anba pon an. 3 jou pou m rive anba pon an. Lè m te rive anba pon an, li pa t konsa. Mwen, m fèmen depi 2 out. Depi 2 out, m fè yon mwa, yon jou prizon. Waw. Men lòt anba pon an, ki, esplike m, èske si m desann Texas kounye a, m ta vle antre nan fwontyè la ke m konnen m kapab paske m gon paspò nan men m, èske m ap kapab, èske m ap kapab wè moun yo, èske m ka, èske se yon kote m ka ale? Wi, ou kapab, ou kapab, ou kapab ale paske m te wè gen lòt moun ki vin bay èd, ki vin pote manje bay moun yo. Men nan epòk, nan mwa out lan, kòmsi yo te pran nou rapid, paske pa t gen tout moun sa, pa t gen anpil moun. E pote èd, pote èd ou, pote sipò ou, paske moun yo ap viv nan yon eta deplorab anba pon an, paske se pa fasil pou yo. Esplike m de anba pon an, sa sa vle di anba pon an? Èske se anba yon pon vre? On pon te, wi, anba yon pon li ye. Pon Texas, li rele pon, m tande yo di li rele Pon Texas, paske se la m te pase, paske gen plizyè kote pou pase. Gen moun ki di pa t pase anba pon an, mwen menm se anba pon an m te pase, ou fin travèse dlo a epi ou rantre anba pon an, epi menm kote a. Oh, gon dlo pou travèse tou? Anhan, gon dlo pou M ap salye 2600 moun anba live la. Emisyon patwone pa Angie Epices. Nan moman la, n ap tande Ruth, yon jèn demwazèl ki te soti Chili depi le 13 juin. Le 13 juin l kite Chili. Site non peyi ou pase yo pou mwen. Mwen pase Pewou, de Pewou mwen pran Ekwatè, de Ekwatè mwen pran Kolonbi, de Kolonbi mwen pran Panama, de Panama mwen pran Costa Rica, de Costa Rica mwen pran Nikaragwa, de Nikaragwa mwen pran Honduras, de Honduras mwen pran Guatemala, de Guatemala mwen pran Mestik. Waw! Pakou pat fasil. E m kwè bagay sa koute mwen anviwon 5000 epik dola. Ameriken. Anhan. Malgre sa m te gen vòlè pran, epi lòt moun zanmi m te kite dèyè ki voye kòb pou mwen, ou konprann. Sa koute m 5000 epik dola. So depi yo mande w kouri ba yo l, yo kit yo pa anmède w. Enben depi yo di w fouye tèt ou, se fouye tèt ou. Eben, se fouye tèt ou. Depi yo vin jwenn li nan men w, y ap pran w, y ap bat ou. Yo di w, an, yo mande w pou fouye tèt ou. Yo di w fouye tèt ou. Oh! Gen moun yo di w fouye tèt ou. Depi ou fouye tèt ou, depi yo vin fouye w ankò, yo jwenn kòb lan nan men w, yo gen dwa tire w, yo vyole w. Men se Panama ki gen vòlè konsa. Panama, nan raje Panama. Raje Panama a, manje m te vin fini sou kenpòt 3 jou, m fè kenpòt 3 jou ankò, paske m fè 6 jou anba raje a, m fè kenpòt 2 jou, m fè 2 jou san manje, se yon sewòm m te pote, rès sewòm nan rete, ki fè m pa t mouri tou anba raje a, e rès sewòm nan fè m 2 jou an ki fè m rive nan premye refijye Panama. Men kounya la ka ki moun ou ye? Mwen kay yon moun mwen, yon zanmi m ki nan Virginia. Ki nan Virginia. Ki jan w ye menm? Kisa w ta vle m fè pou ou? Ou ka fè sa w vle Chachou. Ou gen dwa pou fè sa w vle. Ou soti depi 13 jwen Chili. Ou rive anba pon ki rele pon Texas la le 11. Le 2 out. Oh, le 2 out. Ou pase 9 peyi. Lè w rive Panama, ou wè kote y ap, y ap, timoun 9 an ap, y ap kouche. Papa l pa ka wè bagay sa, l lage tèt li nan ravin nan. Papa tiye tèt li. Kot ti pitit 9 an sa? Li te rive avè w? Li te tiye tèt li an tou. Li gade l wè papa l lage kò l nan ravin nan. Li tou lage kò l dèyè papa. Bagay sa se yon kriz li te ye. Se li menm a papa sèlman ki te nan wout la? Non, non, non. Plizyè moun. Sa vle di. Non, kote manman ti pitit la? Papa, m pa konn manman non paske se sèl li menm a papa e li menm avèk papa l ki te nan wout la. Oh, li tiye tèt li tou, lage tèt li nan ravin. Li tiye tèt li dèyè papa l. Wi. Oh, sa di, sa tris. Oh, mesye a tiye tèt li lè l ap gade, y ap kouche pitit 9 an l lan. Li menm li lage tèt li tou. Wi. Sa tris. So di m m ap ka ale anba pon an, m ap ka pote èd mwen, e pa vre? Ou kapab, ou kapab. Si ou gen volonte ou kapab cheri paske moun yo nan eta deplorab anba pon an. Bondye fè, e pa pi bon m pi bon e sa fè m mal anpil, Bondye fè ke m gentan deplase m kite sa e Bondye. Se sak fè moun yo an Ayiti mesye ap rele oh my God ap rele anmwey la. Yo konn kote yo soti pou pase 9 peyi. Ou pase anba raje Panama ki pi di, se li ki pi, se la ki gen tout vòlè, tout kidnapè, moun a sida k ap kouche timoun moun, tout kalite maladi. Oh mesye a lage tèt li nan ravin nan, ti pit la lage tèt dèyè papa li tiye tèt li tou. Wi, 9 an ti pitit sa te gen. Gade konsa yon bagay pit sa asiste. E moun yo fè masisi avè yo kouche yo. Lè ap fè rèd, lè yo pran madanm yo, yo pa vle yo pran li pa vle yo pran madanm li, yo swa yo tirel ou dimwens yo rantre nan raje yo fè masisi avèl. E kote yo, kote moun sa yo, yo te rive? Gen k rive, m pa konnen, paske wout la, wout la li pa gen manman li pa gen papa ladann. Waww! Menm lè ou wè moun nan pa tann ou, se pa fòt moun nan. Si w wè moun nan pa tann ou, menm lè e manman w li ye, si w wè w pa tann li, se pa fòt li. Wout la li pa gen ni papa ni manman ni parenn. Ou mèt pale, pa kriye cheri. Ah, m ta renmen ba w ti kòb. Mwen menm ansanm avèk tout ekip mwen yo. M ta renmen fè yon jès avè w e m pral ranmase kòb tou. Non, mwen m ap fè la mwen menm. E si moun vle yo ka pote, ou di m ka pot manje, sa w di. Si yon moun vle ban m donasyon, y ap ban m manje. Y ap ban m bagay pou m monte Texas, m prale. Men ou menm kijan pou m fè pou m ta fè yon jès avè w? Èske se lakay fanmi w ye oubyen e kay etranje w ye? M pa lakay fanmi m non. Oh ok. Sa vle di yon bon pwochen ki wè w ki ba w dòmi. Men kòmsi se moun nou konnen depi lontan, depi timoun, depi piti. M ap salye 2900 moun anba live la. Nou gon istwa ki tris. Kote ke Ruth te rele m maten an. Li t ap esplike m, li di Chachou se pou Bondye beni w.